Gen richès. Nèg yo rive tout bon, yo wè ke gen afè nan Kanaran, men gon pwoblèm. Pwoblèm nan, non sèlman mesye yo wè gen vi nan Kanaran, men an menm tan gen des obstak an Kanaran. Paske gen les fils d'Anak, nèg sa yo tèlman se des géants extraordinaires, ebyen lè nèg yo rive, nèg yo efreye. Nèg yo pè. E lè nèg yo retounen vin di Moyiz, men kijan bagay la ye, lè 10 mesye yo rive, nèg yo di Moyiz, se vre, lè nou rive nan Kanaran, nou wè, sa nou wè se bagay estrawòdinè. Gen vi nan Kanaran. Men gen yon pwoblèm, nou pap ka rantre. Jan m wè nou ye la, nou pap ka rantre paske jeyan m wè nan Kanaran yo. There is no way we can make it. Men Josué avèk Caleb, les hommes de Dieu,